ka al travay, tèlman bandi pran tout zòn travay mwen. Nou rele anmwe, nou avè w kò nou bouke, nou bezwen sekirite. Ki mesaj w ap voye ba gouvènman an? Mesaj sa m voye ba li, otan ke l pa bay nou antanke fanm, n ap kontinye fè l. E n ap fè l nan 10 depatman, paske n gen kapasite pou sa. Nou sipoze alèz nan peyi nou. Nou sipoze viv nan peyi nou. Paske gen anpil timoun la, nou fin peye lekòl, yo voye papye ba nou, yo di nou apati de mwad mas petèt yo ka ouvri akoz de ensekirite, akoz de sa k ap pase. Nou pa kapab ankò, nou bouke. Nou bouke. Nou bouke. Pitit nou pa ka al lekòl. Ensekirite a twòp pou nou. Chak jou gen yon zòn, moun pa ka rete. Nou mande lapè. Vyolans ap fèt ni sou tifi ni sou ti gason. Pa sèlman sou tifi vyolans fèt. Li fèt o nivo de gason tou. Paske ti gason an, kounye a li vin lage nan pwostitisyon menm gason an. Yo oblije lage nan tout sa w konnen an. Nou di aba pou sa. Nou vle viv antanke Ayisyen. Nou vle viv, nou vle rete nan peyi nou. Èske tout moun ki ka al Biden? Non. Nou bezwen peyi a gon stabilite. Nou vle tout Ayisyen regwoupe yo ansanm. Nou vle yon stabilite nan peyi a. Nou vle sekirite. Se sa ke nou vle. Yon bagay ou pa panse negatif, nou espere men depi fanm pale, le monde entier tande, nap mwen sak men nou mande lapè, aba vyolans, nou pa bezwen vyolans, nou bezwen retounen lakay nou, nou bezwen pou pitit nou al lekòl, nou pa bezwen lè nou lakay nou pou telefòn nou sone, kè nou ap kase paske nou se a yon move nouvèl nou panse nou pral jwenn, e lapè nou bezwen, tout moun sa yo bezwen sekirite, se sa nou bezwen, nap dòmi nan siman. Paske sèl lanmou kap rete, e pou nou met tèt nou ansanm, se ayisyen nou ye, e pou nou met tèt nou ansanm pou nou viv, se sa nou bezwen. Mwen gen 6 pitit. Mari m gen 20 tan mouri. Se mwen k ap redi pou mete yo lekòl. Se konn ane sa m te gen 2 k ta pral nan filo. Kounye a pwoblèm pran mwen. M deyò. M pa ka tounen lakay mwen. Kounye a timoun yo chita yo pa ka fè filo a. M ap pase mizè. M rete Kafou Fèy anlè Bolivi. Se bandi ki mete w deyò? Wi, bandi ki mete m deyò. Kisa w ap mande jodi a ale? Mwen mande pou m tounen lakay mwen. Mande pou m tounen lakay mwen paske pitit mwen yo m bezwen pou yo al lekòl pou yo kontinye. Kisa w te konn fè kòm aktivite? M te konn fè ti komès, men depi pwoblèm nan vini sa atè m chita. Apiye w sou Alpha News, medam yo pran lari a. Yo mande libète, lapè. Nou mande depa Ariel Henry, depa Ariel Henry, pou Ariel Henry ale kite peyi a 7 fevriye. Ariel, nou bouke ak Ariel. Nou bouke.